Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Wòl, se mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl sa, mwen di nou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Bon, nan videyo sa, m panse se yon videyo k ap vrèman enpòtan. Nan videyo sa, mwen vin montre nou kòman nou kapab ranpli fòmilè pou nou kapab rantre Lèzetazini an. Ok, m panse si w fèk ap gade videyo sa, w pral di, bon, ki videyo sa ye la? Bon, m pral gen pou m eksplike nou. Ok, bon, nòmalman, nan moman, jan ke m te di l nan videyo ke mwen te mete dènyèman, rantre Lèzetazini an, kounye a li vin yon ti jan pi fasil e kounye a vin gen plis posibilite. Ok, sa vle di, pou moun ki pa Meksik, pou moun k ap gade videyo a ki pa Meksik, sa vle di mwen pral bay yon brèf eksplikasyon, yon fason pou nou kapab konprann byen de kisa ke m pral pale e sou kisa videyo a li menm pral baze. Ok, nòmalman lontan pou yon moun te rantre Lèzetazini, opsyon pou yon Ayisyen, n ap pale presizeman Ayisyen ta rantre Lèzetazini tankou nan tèm imigran yo, fòk li ta pase nan prizon. Men dènyèman la, gen yon dènye posibilite ki vin genyen, sa vle di Ayisyen sa yo menm gen anpil ladan yo la, pou n pa di se tout, laplipa nan yo, sa gen yon ti jan gen plis chans lan, kapab pase rantre Lèzetazini san ke l pa pase nan prizon. Ok, kòman l kapab fè sa si l pa gen yon viza, kòman l ka rantre Lèzetazini san l pa pase nan prizon? Ebyen, ok, jan ke m te di l deja, nouvo prezidan li menm li ap pote lajwa nan kè nou, gen posibilite pou Ayisyen rantre Lèzetazini san ke yo pa pase nan prizon. Pou n pa di se tout sa k gen chans pa yo, ok? Nòmalman, kòman posibilite sa li menm li ye? Ok, se atravè yon pwogram, m panse se atravè yon pwogram ki genyen nan moman an la, pwogram sa pèmèt ke anpil Ayisyen rantre nan peyi Lèzetazini san ke yo pa pase nan prizon avèk opsyon ke yo fè azil, azil nan peyi Lèzetazini. Ok, sa vle di nòmalman pou yo kapab rantre nan pwogram sa, gen yon fason, gen yon fòmilè pou ranpli, se fòmilè ke yo ranpli sou entènèt, e fòmilè sa li menm li an espanyòl. Se sa k pèmèt ke jounen jodi an mwen chwazi pran ti tan sa pou mwen fè videyo sa pou m kapab montre anpil konpatriyòt mwen ki Meksik ki ta vle ranpli fòmilè sa men ki pa konnen oubyen pa konprann lang lan ki se lespanyòl lan, kòman pou yo ta ranpli l. Ok, nòmalman, ban m ba yon ti esplikasyon jan ke m te di l lan, sa vle di, yn fwa ke lè pwogram sa li menm, pwogram sa kote l ye, li etabli nan zòn nò, nan zòn nò peyi Meksik, sa vle di nan zòn fwontyè yo, kidonk li kapab Meksikali oubyen Tijuana, sa vle di se fwontyè sa yo ki gen, se moun, se vil sa yo ki gen fwontyè avèk Lèzetazini, sa vle di se la pwogram sa yo menm, yo menm yo la, yo mete yo a la dispozisyon pou yo ede anpil etranje, se pa sèlman Ayisyen, anpil imigran ki nan zòn sa yo menm pou yo kapab rantre Lèzetazini, ke moun sa yo menm yo pase pa azil, ok? Sa vle di, yn fwa ke ou konsilte moun sa yo, yo gen pou yo ba ou fòmilè a pou ranpli fòmilè a, ou ranpli fòmilè a avèk tout done ke w ap gen pou mete nan fòmilè a. M panse a kontinyasyon, m pral montre kòman fòmilè sa li menm li ranpli, nou pral wè vrèman ki jan de enfòmasyon ke yo mande pou fòmilè sa. Se atravè de fòmilè sa, si toutfwa ou kalifye, yo menm yo kapab rele w pou yo kapab vin chèche w depi Meksik epi rantre Lèzetazini avèk ou. Sa vle di se pa yon bagay ke n ap di nan dòmi, se yon bagay ke n ap di nan je klè nan moman ke m ap pale avèk ou a, gen plizyè Ayisyen ki gentan benefisye posibilite sa yo menm yo gentan rantre Lèzetazini. Byen ke nan moman la, li kòmanse pa menm jan, nou konnen kanmenm depi se Etazini, kanmenm ap gen sa k rele fwod depi Ayisyen ladan, nou konnen kanmenm ap gen fwod, ap gen ti pwoblèm lajan, se sa k vin pèmèt kounye a li pa fasil jan ke l te fasil lontan. Lontan lè yon moun te aplike nan pwogram sa, nan yon semèn, maksimòm 2 semèn, yo rele moun sa pou yo rantre Lèzetazini avè l, pou yo kapab al swiv kesyon azil li nan peyi Lèzetazini. Men jan ke m di an, kounye a l pa menm jan, men se pa paske li enposib. Toujou gen posibilite a, men m pral gen chans pou m montre w, ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki enterese, ki deja Meksik, ki nan zòn fwontyè yo, ki ta enterese rantre nan pwogram sa, ou pa konn kòman pou ranpli fòmilè sa, m pral montre w. Olye w al peye yon moun, sa vle di, m panse gen moun ki kapab gen posibilite pou peye pou yo fè l. Men olye w al peye yon moun, m pral montre w menm pèsonèlman kòman ou kapab fè pou ranpli fòmilè sa menm sou telefòn ou. Ok? Sa vle di, toutfwa ou menm k ap gade videyo sa ou pako abòne avèk chanèl la, m ap konseye w abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Paske la nan moman la, nou kapab di w, m ap vanse e m ap kreye tan pou nou pou m ba nou videyo. Pa bliye, si w poko fè sa ki se abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Sa vle di, san fè anpil pale, mwen pral montre w kòman pou ranpli fòmilè a pou w kapab wè èske ou se pami moun ke yo chwazi. Aktyèlman la, mwen fin fè klik sou link lan ke yo te voye an. Kounye a aktyèlman la, mwen sou link lan. La, sa vle di la, se yon encuesta li ye, sa vle di donk sa se yon fòmilè ke n ap gen pou nou ranpli, se fòmilè sa n ap gen pou nou ranpli an. Ok? Sa vle di la, m ap fè yon ti li pou nou, se an espanyòl, byen ke mwen menm mwen pa pale 100%, paske se lang ke nou aprann, se ti entelijans nou ke n ap mete, se pa pale nou pale vrèman, men m panse nou kapab, sa ke nou konnen an, nou kapab amelyore yon lòt pa rapò avèk kapasite sa ke l te gen an. Dakò? Ok. Nòmalman, si n ap gade pati an la ki make Solo llene un formulario por familia. Kidonk la, sa vle di kèlkeswa ou te an fanmi, fanmi an te gen 3 timoun, manman, papa, sa vle di n ap ranpli yon sèl fòmilè pou fanmi an. Kidonk, chak moun pa pral ranpli yon fòmilè endividyèlman. Kidonk, sa montre si manman, papa, pitit pa gen pou y ap. Bon, kanmenm se nan lari ke mwen ye, nou ka pral koute anpil bri, bri machin, bri moto, tout bagay k ap pase. Dakò, sa vle di se yon sèl fòmilè, yo gentan di la, yon sèl fòmilè pou fanmi an. Sa vle di nou pa gen pou n al nan, nou pa gen pou n prale nan ranpli yon fòmilè pou chak moun, ok? Ok, se konsa ke sa di. Ok, li di, No hay ningún costo para hacer esta encuesta. Si alguien está diciendo que necesita pagar para llenar esta encuesta u tramitar su caso en los Estados Unidos, no le creen. Son estafadores y eso es una fraude. Ok? La yo di sa, nòmalman yo di sa klèman ke fòmilè sa, li pa gen okenn pri. Sa vle di kidonk se yon fòmilè ki gratis ke li ye, dakò? Sa vle di se yon fòmilè ki gratis li ye, e si yon moun ta di w pou ba li kòb pou l ranpli fòmilè sa pou ou oubyen pou l fè pwosesis sa pou ou kapab rantre Lèzetazini, pa kwè li, yo di se fwod. Kidonk se fwod ke li ye. Ok, sa ka rive, m konnen nou gen dwa gen neglijan, menm ke m montre nou la, nou gen dwa anvi peye yon moun, m pa konnen, nenpòt kantite li a pou ranpli l pou nou, jis nou toujou renmen bagay yo fasil. Men sou fòmilè ankò, li fè konnen ke se yon fòmilè ki gratis, ou menm ou sipoze ranpli afè w pèsonèlman, paske se enfòmasyon, se done pèsonèl ki gen pou yo mande w. Yo fè konnen, si w ap fè demann azil sa, w ap gen pou ranpli, si toutfwa ou nan vil Tijuana ou Mexicali, sa vle jan ke m te gentan di l nan entwodiksyon an, 2 vil sa yo se 2 vil sa yo ki nan gen fwontyè avèk Lèzetazini. Sa vle di si w nan 2 vil sa yo, ou ta vle fè demann azil lan, w ap gen pou ranpli fòmilè sa pou kapab konnen èske ou kalifye pami yon pwogram sa a ke yo genyen an yo menm. Sa vle di, yo fè konnen ou pa bezwen al ranpli nan okenn sit ofisyèl gouvènman, sa vle di gouvènman ameriken an, paske yo menm yo se yon òganizasyon ki endepandan. Sa vle di yo menm, yo se yon òganizasyon ki endepandan, yo la pou yo kapab ede imigran yo jwenn azil nan peyi Lèzetazini. Sa vle di yo pa travay ansanm avèk ni gouvènman, ni anyen. Sa vle di se dè òganizasyon ki la, nou konnen gen anpil òganizasyon ki toujou la pou ede moun. Ok, nou prale. Nombre completo. Kidonk, nou pral mete non konplè nou, non konplè nou, sa vle di si nou se, ou kwè m pa ta eseye ranpli l sou non lòt moun, byen ke pa mwen menm. Ou kwè sa? Mwen m pa anvi ranpli l. Ok. Non konplè, n ap mete non konplè nou, oubyen nou te ka ekri Ayiti cheri, m pa konnen. Ayiti cheri. Paske mwen m pa vrèman enterese, se pa li menm m ap fè. Ok, la yo di nasyonalite, nou pral chwazi nasyonalite nou, Ayiti. Nou mete Ayiti, nou fini. Dat de nesans nou, n ap eseye envante yon dat de nesans lan, paske nòmalman se pa sa ke l ye. Dat de nesans, m panse y ap gen yon mwayen, ok. La, dat de nesans lan, n ap klike anlè a la, kote k make 2021 pou nou kapab jwenn ane a pi rapid, pou nou, yon fason pou nou pa pèdi twòp tan. Paske nou sipoze fè l. Nou mete 1997, nou pa bezwen konnen, nou nan mwa jen, n ap mete l pou 6 jen. Jan n ba nou nan, nou tou pran l. Epi nou fè klik, epi nou establecer. Ok, la nou gentan mete dat de nesans moun nan. Ok, la m panse videyo la ap yon ti jan long wi, paske fòk mwen li espanyòl pou nou, pou nou kapab byen konprann. Yo di, ¿Cuál es su primer idioma? Si habla más de un idioma, por favor selecciona los que se les corresponda. Ok, la yo mande ki premye lang ou. Epi si w pale plis ke yon lang, w ap gen pou seleksyone lang ke ou pale, w ap gen tout lang ke ou pale. Ok, si n konnen nou pale bon franse, men tankou mwen menm, moun tankou m yo, m ap pran kreyòl paske nòmalman franse, mwen pa pale franse. Se sa fè nou pran kreyòl. Si nou gen lòt nou pale ki pa nan lis la, n ap ekri l kote k make autre. Autre, ok? Sa vle di se konsa. Ok, la ankò, notifikasyon k ap monte, anpil bagay k ap monte, dakò. Epi la ankò, yo mande w, ¿en qué ciudad se encuentra? Si vive en un albergue, incluye el nombre. Ok, la yo mande nan ki vil, paske mwen pa ka retire entènèt la, l ap toujou gen notifikasyon. Si m retire entènèt la, videyo a li p ap ka fèt, paske se sou entènèt pou m fè l, se sa k pèmèt ke mwen pa retire entènèt la. Ok, la yo mande nan ki vil ke nou ye aktyèlman. Si nou nan yon nan swadizan, m kapab di nan yon refijye, n ap gen pou nou ekri non refijye an. Ok, pa egzanp, si w Tijuana, ou seleksyone Tijuana. Ok, nan ka moun pa m nan, mwen mete li Tijuana. Ok, nou pran Tijuana la, epi Juárez, tout sa zòn fwontyè, Reynosa, Acuña, Monterrey, tout sa nou wè yo nèt, se zòn ki gen fwontyè avèk Lèzetazini. Piedras Negras, Juárez, Reynosa, Matamoros, tout Acuña, Monterrey, tout sa yo se zòn ki gen fwontyè avèk Lèzetazini. Yo mande w utilizar WhatsApp. Èske w itilize WhatsApp? N ap mete wi, nou itilize WhatsApp. Ok, epi la, su número de teléfono, sa vle di, li tou ba nou egzanp kòman pou nou mete nimewo telefòn nan. Sa vle di nou konnen peyi Meksik, kòd Meksik la, vle di kòd ofisyèl Meksik menm ki se 52. Pa egzanp, Ayiti se 509, la n ap mete 52 pou nou ka ekri kòd, mete nimewo telefòn nou. N ap envante yon nimewo telefòn. 52, eskize, 52. Poukisa m pa mete nimewo telefòn mwen nòmalman? N ap tou wè l. Ok, 664 243 16 50. Ok, la mwen, 16 50, mwen mete 59, dezole. 16 50, ok, la mwen mete nimewo telefòn mwen, ok. La yo di nou ankò, ¿alguna vez ha tenido una consulta con nosotros? Sa vle di la, sa pral depan de chak moun, paske m pa konnen. Mwen menm nan ka mwen menm, Ayiti cheri m sot mete ki se bon zanmi m nan, mwen konnen l pa t gen vrèman, li mande la èske l te gen yon konsiltasyon kon avèk yo, èske yo te gentan gen yon rapò avèk li deja. Non. Mwen menm nan ka zanmi m nan, non. Nou mete ke non. Ok, men si ou menm si ou te gentan genyen deja, ou te gentan swa fè kèk lòt aplikasyon avèk yo deja, w ap fè yo konnen ke wi. Ok. La, yo mande, yo mande, ¿está usted dentro del programa PPP? Ok. Pwogram PPP ki se yon pwogram, kòman m te ka di nou, m pa sonje vrèman non an, kòman l ye, men m ap ba nou esplikasyon pou nou ka konprann. Pwogram PPP a se yon pwogram lontan Ondirasyen yo te gen posiblite, yo te annik rive nan fwontyè a, yo te fè demand azil lan, men yo te kite yo Meksik pou yo te tann jiskaske, m pa konn si te gen Ayisyen te enkli nan pwosesis sa. Se te yon pwosesis ki te kòmanse an 2019, li fini an 2021 an la. Li te toujou la, li fè 2 zan, ou te annik ale nan fwontyè a, ou te bay non w, ou te eksplike poukisa ou bezwen fè azil nan peyi Lèzetazini, epi yo kite w Meksik, w ap travay, men yo menm yo te toujou, òganizasyon sa te toujou ap swiv ou. Epi yon fason, li pou kalifye, yo antre avèk ou. Se prèske, se menm jan avèk jan de pwogram sa ke n ap pale an la. Ok? Si ou te ladan l, w ap di wi. Si w pa t ladan l, non. Oubyen si w pa t konn kisa pwogram sa vle di, la n ap mete ke non. Sa vle di non sé qué es MPP, sa vle di pou moun ki pa t konnen vrèman definisyon MPP a, ou ka mete l. Oubyen ou mete non. Mwen menm, m konnen bon zanmi m ki se Ayiti Cheri, li pa t nan bagay pwogram sa. Ok. La lòt kesyon ankò, yo di moun te fèk vini pou te ka al fèmen, ou te konn pran yon nimewo pou te ka al fèmen, se sa te. Èske ou te konn al pran, ou te gen yon nimewo deja? Si wi, w ap mete wi, si non, w ap mete non. Ok, m ap di bon zanmi m nan non. Li pa t genyen sa. Ok. Si usted encuentra MPP, ¿cuál es su número? Ok. Sa vle di la, nou menm nou pa t genyen. Nou pa t genyen, nou pa t antre ladan l, nou pa t antre ladan l, nou pa t gen bagay MPP a. M panse, m pa konn si kesyon sa li obligatwa. Bon, m pa konnen vrèman. Está usted en dentro, cuál es su número? MPP, jan ke m te gentan eksplike nou, se jan de pwogram sa. Ok, n ap annik mete non, paske nou pa t gen nimewo vrèman. MPP. Sa vle di yo mande si w te nan MPP nan pwogram sa. Èske an pwosesis pa w la se tèmine li te tèmine, oubyen se fèmen yo te fèmen pa rapò avèk yon jij ke ou te pran. Ok? Sinon, w ap eksplike ki jan de bagay w te, ok? Kidonk la, sa vle di la nou kapab kite pati sa. Se sa k fè n ap wè nan finisman yo pa mete yon etwal ladan l, kidonk li pa yon obligasyon ki diferan avèk lòt yo ki gen etwal nan yo. Sa vle di la, n ap kite sa, nou menm nou pa t nan pati pwogram MPP sa, nou ba l vag. La yo mande nou, yo n ap gen pou nou mete non moun, paske bon, m pa konnen ki kantite ke l kapab pran. Bon, si n ap fè yon esèy pou nou mete entèl, entèl, fecha de nacimiento, date de naissance li, ki te sesi, sela, m pa konnen. N ap envante des choses pou nou kapab wè vrèman èske gen pou ki kantite li ye. Bon, m panse l ap ba nou aksè nan pati sa kote n ap gen pou nou mete non fanmi ke moun sa yo n ap rantre avèk moun sa yo ke moun ki fè pati de fanmi an. Nou mete non konplè yo, epi nou mete dat de nesans yo. Ok, se konsa sa ye. La yo mande, la se nou moun nan, timoun nan te met anlè yo la, yo mande èske nou se paran timoun sa yo, nou se vrè papa timoun sa yo, n ap di yo wi. Nan ka zanmi m nan Ayiti cheri, nou pran wi pou li. Eskize. Ok. Algún familiar con el que viaja tiene una nacionalidad distinta a la tuya, especifica cuál. Ok, nan ka sa, egzanp, si se pitit sa ou gen ki avè w Meksik lan, ou pral fè pwosesis avè l lan, si se Chili li te fèt, nan ka sa, w ap mete wi, epi w ap espesifike non kiyès moun epi ki nasyonalite l. Pa egzanp, si timoun nan te fèt Chili, nou konnen se yon Chilyen, si l te fèt Brezil, l ap yon Brezilyen. Nou konnen gen anpil timoun ayisyen yo ki pa fèt nan peyi Dayiti, se sa k fè la, yo poze jan de kesyon sa. N ap mete, pa egzanp, ok, n ap mete, pa egzanp, nou mete, nou gen Sofia, pou n ka wè byen sa m ap fè a, nou gen Sofia, ki siyati n ta mete? Sofia Chéri, Sofia Chéri, nou te mete Ayiti Chéri, Sofia Chéri ki se Chilena. Chilena, ok. La yon egzanp, ok, Chilena, li ekri avèk I, eskize mwen. Nou konnen sa deja. Ok, Chilena. Sofia ki se yon Chilena, ok, nou espesifike la. Ok, la nou gentan mete l, si se plizyè, n ap mete tout lòt non moun ki gen nasyonalite diferan yo. Siguiente condición, sa vle di si nou gen kondisyon ki donk si nou gen ti pwoblèm mantal, pwoblèm fizik, sa vle di la n ap mete autre. Ok, kesyon sa mwen pa vrèman wè sans li. Ya, n ap mete kondisyon fizik. Ok, nou pran fizik. Epi la ankò, yo di si, sa vle di la, kesyon sa ki gen rapò avèk kesyon anlè a, men si moun nan li menm li pa gen okenn maladi, kòman nou kapab fè sa? Paske nòmalman nou pa gen dwa envante yon bagay, se sa ke m panse mwen menm. Sa vle di, bon, kòm nou te mete fizik, m panse la, si toutfwa nou te genyen, nou pa genyen la, ok, ok, mwen wè vrèman, kesyon sa li pa gen. Paske m ap di sa, se yon fòmilè ke m ap wè ansanm avèk nou la. Se pa yon fòmilè ke m te gentan wè deja. Sa vle di, mwen pa t vle pran tan nan pèdi tan vin gade la avan. Se yon fòmilè ke m ap wè ansanm avèk nou la. Ok? Li di si ou state, la m te gentan reponn kesyon, m te gentan poze kesyon sa deja. Sa vle di, si mwen menm oubyen youn nan moun k ap vwayaje avè m yo, yo ta gen yon pwoblèm nan, swa kondisyon, yo ta gen pwoblèm avèk kondisyon mantal, fizik, pou nou eksplike vrèman kòman moun sa rele, pou nou bay non moun sa. Ok? Epi nan pase n ap pran, yo mande èske nou gen, si nou te bay youn nan moun sa yo te malad vrèman, nou te eksplike ki maladi li te gen, yo mande nou aktyèlman èske nou gen tretman vrèman, nou gen tretman pou nou kapab bay moun sa, pou nou kapab pran swen de moun sa. Si toutfwa wi, n ap mete wi. Si non, n ap mete non. Men si nou te gen moun malad, men si nou pa t gen moun ki te malad vre, n ap mete non, non necesito. Kidonk nou pa gen moun vrèman ki bezwen bagay sa yo. Nòmalman, la nou pral bezwen done pou nou kapab ranpli la. Se done moun Lèzetazini k ap resevwa nou, lè toutfwa nou kalifye, yo pral Etazini avè nou. Sa vle di nou te gen Ti Pyè, Ti Pyè ki Etazini k ap resevwa Ayiti Cheri, ki rete, m pa konnen, ki rete, n ap mete Florida, m pa konnen, Florida, ki rete Florida, epi ki bagay, n ap mete tout bagay yo. N ap mete eta, n ap mete zòn nan, n ap mete kòd postal, n ap mete ri, n ap mete nimewo telefòn, nimewo telefòn moun nan, e n ap mete nimewo kay moun nan. Sa vle di, se de bagay ke n ap mete enfòmasyon ki pou montre vrèman ke nou gen moun sa k ap resevwa nou nan peyi Lèzetazini. Ok. Apre sa, nou fin met bagay sa, nou prale nan lòt kesyon, lòt kesyon ki se, finalman, sa vle di yo mande nou èske moun k ap resevwa nou Lèzetazini an, èske moun sa li menm li kapab ede nou, li kapab ede nou, sa vle di ekonomikman, sa vle di lè yo fin travèse nou fwontyè a, ke moun sa li menm kapab peye, si se Miami ke nou prale, moun sa kapab peye transpò pou Miami oubyen pou Florida, m pa konnen, nenpòt lòt zòn ke nou prale a. Sa vle di èske lè nou fin antre anndan Etazini, si wi, n ap mete wi. Paske nou toujou montre nou gen moun ki ka ede nou, nou di wi pou Ayiti cheri. Ok. Depòte, kidonk, èske nou te depòte apre 2020? Sa vle di, si nou te depòte avan sa, sa pa ladan l. Apre 2020 sa, èske nou te depòte? Non, n ap mete non, paske Ayiti cheri pa ko janm depòte. N ap mete ke non. Ok. Usted u otro miembro de su grupo ha sido deportada. La, n ap mete non. Nou pa gen kenn moun avèk nan fanmi nou ki te gentan depòte deja. Ok, la nou bay. Apre sa, yo di nou, kesyon ankò, lòt kesyon ankò yo poze nou, yo di nou, ok, la yo mande nou èske nou gen antesedan penal. Sa vle di kidonk si nou te konn gen pwoblèm avèk lapolis, ou menm oubyen youn nan manm k ap vwayaje ansanm avèk nou an, èske moun sa yo menm yo te fè pati de bandi, yon seri de moun ki te moun gwoup ame yo, sa vle di ou te fè pati de kèk gwoup gang, sa vle di èske ou te fè? Epi yo di ou sipoze transparan avèk kesyon sa, paske sa, si ou bay manti, sa ka afekte w nan moman ke ou gen pou rantre nan entèvyou pou Lèzetazini an. Paske la ou sipoze fè transparan, èske ou gen antesedan penal? Wi, m genyen, men pou ki rezon, pou ki rezon? Èske ou te fè pati de gwoup bandi? Wi, men ki epòk, men pou ki sa? Men nou sipoze fè transparan. Sa vle di n ap pale si toutfwa se te yon bagay ki te pran lari, sa ka rive ou te gen dwa fè ti afè w, si pa t gen moun te konnen w, bon, ann kite sa, ann pa tèlman ret sou li. Non, n ap mete non, ninguno. Non, pardon, ninguno. Ninguno. Ok, nou pa gen okenn moun. Èske ou te antre Lèzetazini deja, yo te separe nou? Pa egzanp, moun yo konn antre lontan, madanm, pitit, mari, yo konn depòte mari, yo kite madanm. Èske sa te rive nou deja? N ap di non, nunca he estado en Estados Unidos. Sa vle di nan ka nou menm, nou pa t bagay, nou pa t antre deja, ok? Apre sa, yo di non, se identifica como indígena, èske nou idantifye nou tankou endijèn? N ap di ke non, ok? Sa vle di la, apati sa, se moun, èske ou lesbyèn oubyen, jan ke nou ka di lan, masisi, m pa konnen, n ap di ke non, ok? La, yo di, èske ou te jwenn yon moun ki te afekte w, kidonk, n ap pale de fizikman, oubyen èske ou te jwenn yon moun ki te eseye ba w menas, sa vle di moun nan te ap fè w menas nan dènye mwa sa ou sot pase yo la? Nou mete ke non, ok? N N ap mete ke non. Nou mete ke non. Paske nan dènye mwa yo, sa pral depan ou menm. Èske nòmalman se Ayiti ou te soti? Èske ou te jwenn li? Non, men ou mete wi, bon, pa gen pwoblèm. Sa vle di la yo mande pou bay vilnerabilite nou. Sa vle di nan kisa nou te plis, ki pwoblèm ki plis ki nou te genyen. Sa vle di si nou te san kay, san travay, èske nou te jwenn moun ki te, kòman m te ka di sa, kidnape nou, èske nou te san manje. Sa vle di nan ka nou menm, n ap mete sin comida, sin hogar. Sa vle di sin comida, de sa m seleksyone, ki se nou pa t gen manje, e nou te san kay pou nou te dòmi, vrèman nou pa t gen yo. Se sa ke nou montre. Tout rès bagay yo, sa pral depan de nou menm, tráfico sexual, si se nou trafik seksyèl, sa vle di yon seri de bagay, sa vle di nou menm si nou te abuso sexual, si yo te abize nou seksyèlman, nou menm konnen, ok? Por favor, dé más detalle de los vulnerabilidad que usted u su familia han experimentado en México. Ok, la nou kapab di, si la nou ka esplike ke nou te gen pwoblèm kay, nou pa t ka travay, men se an espanyòl la, ok, si. An espanyòl, men m p ap pran tan pou m ekri twòp bagay. Si nou gen dout, nou ka toujou ekri. La pou yo di pou nou espesifike vrèman, pou nou plis bay an detay ki pwoblèm ke n te gen vrèman, si n te san manje, pou ki rezon, kòman sa te ye. Ok? Tiene abogado, si abogado, tiene abogado, si tiene abogado, proporcione su información y qué tipo de ayuda está apoyando. Si nou gen avoka pou nou bay enfòmasyon avoka epi ki èd ke l ap ba nou. N ap mete ke non. N ap mete ke non, no tenemos. No tenemos, no tenemos. Ok, apre sa yo di w tiene, si tiene, ok, la nou espesifike, pati sa nou annik espesifike, men m p ap mete anyen non, m ap mete X, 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 pa konnen. La nou mete konsa, m mete bagay yo konsa, epi la n ap mete no tenemos, eskize wi, no tenemos. Ok, la yo di tenemos permiso de ustedes de compartir su información con otras organizaciones que ayudan a solicitar de asilo. Ok, la yo mande èske ou menm, ou menm k ap ranpli fòmilè a la pou fanmi oubyen pou ou menm pèsonèlman, èske ou bay moun sa yo otorizasyon pou yo kapab pataje fòmilè sa avèk lòt òganizasyon ki kapab ede yo nan pwosesis kwa? Sa vle di, èske ou ba yo otorizasyon? Men m toujou rekòmande pou nou di wi, paske lè w di non, sa vle di la, yo menm yo pa gen dwa pou yo transfere sa bay yon lòt òganizasyon si toutfwa yo pa ta ka ede w. N ap mete wi, sa vle di si yo pa kapab, y ap mande èd. Tuvo que pagar o alguien le pidió que pagara para llenar esta encuesta. Sa vle di, yo mande w èske ou te gen pou peye oubyen èske ou peye pou yo te ede w ranpli fòmilè sa. N ap di non. Menm si nou te bay ti pyè, ti jak, yon 50 santim, yon 20 santim, nou pa oblije di wi. Paske anlè a yo te gentan di nou pa peye moun. Pou nou pa konplike lè choz, n ap di non. Paske mwen menm k ap ranpli pou Ayiti Cheri a, li pa t, menm ke Ayiti Cheri te ban m ti monnen mwen, men sa a se pwoblèm mwen avèk Ayiti Cheri, li pa gen dwa nan di sa. Nou oblije mete non ladan l, ok? Yo di konsa, nou asepte ke nou gentan konnen ke pwosesis lan li menm li pral pran 2, 3 semèn, li kapab rive mwa tou pou yo reponn mwen. Sa vle di, èske nou dakò? M ap di wi, estoy de acuerdo y entendido. Wi, mwen dakò e mwen konprann. La, mwen seleksyone dènye pati an, epi mwen fè anvwaye. Men li pwobab pou pa m nan pa ale, paske m pa vrèman mete enfòmasyon ke jan yo te mande m ni an. Men nou oblije fè sa, m ap mete l yon fason pou mwen. M voye l ale konsa. Ok, ok. Nòmalman l ale.